Jodi a se dimanch 6 oktòb 2019. René Monplaisir, Sektè Popilè Ayisyen, ansyen militan politik de karyè de longue date. Nou menm jèn militan m ap pale avèk nou jodi. Batay la difisil. Men se yon batay ki jis, se yon batay ki nòb. N ap genyen viktwa. An menm tan, m ap tou di nou, premye konba yon militan politik ka mennen fò l gen yon disiplin avèk lavi l. Fò w trè disipline. E se sèl mwayen pou pwoteje tèt ou kont kriminèl asasen phtk. Si w pa gen disiplin, yo ap manje w. Kesyon vis delege, delege, senatè phtk, depite phtk, minis phtk, premye minis phtk, prezidan phtk rele w, depi w ale, ou dead. Depi w ale, ou dead. Paske nou konnen trè byen nèg sa yo se kriminèl yo ye. Yo rele w vin pran moto w ale, dead. Yo rele w vin pran manje w ale, dead. Sa vle di, on nonm k ap fè politik, fòk ou gen konviksyon ak detèminasyon. E se sèl mwayen, non sèlman pou konba w ap mennen an, ou rive jwenn rezilta, men ou menm tou pou rete viv. Frè m, sè m dan lopozisyon, mwen kwè ke n ap kontinye konba a, sektè popilè ayisyen an p ap kanpe, nou p ap fè bak, demen mobilizasyon pou n fòse rejim tèt kale a kite pouvwa a. Men lè w gen gè a, fò w fè tout sa w konnen pou w pèdi mwens sòlda. Bwavo pou kabinè davoka k ap defann militan yo. An menm tan tou, ti pawòl sa a li bon. Disiplin, konviksyon, detèminasyon. Se disiplin pou genyen nan tout konba. Si w pa gen disiplin, ènmi an ap jwe sou ou. Lè yo rele w, di w pa la. Lè yo envite w, di w pa la. Depi w ale, ou.